Zanmi yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi. Salye nou. E, pandan m sot bat nay la, m soti nan travay la, m sot bat nay la la, a tout dòmi nan je m la. E, donk, m sot bat nay la, yon fason pou m kapab jwenn ti pen kotidyen an pou m pote nan kay la. E, m ap pwofite fè yon ti pale avèk nou. M ap pwofite fè yon ti pale avèk nou. M santi sou kè m pou m fè yon ti pale avèk nou. M espere nou tout anfòm ak Jezi. E, èske nou konn pran yon ti tan pou nou reflechi, zanmi m yo? Èske nou konn pran yon ti tan pou nou reflechi ak lavi nou? E pou nou wè kòman Bondye renmen nou? Kòman Bondye fè nou gras? Èske nou konn pran ti tan pou nou panse ak bagay sa? Oubyen pou nou reflechi? Kòman Bondye fè nou gras e kòman Bondye renmen nou? Malgre nou pa bon devan zye Bondye pou Bondye fè nou gras konsa. E m panse nou tout e nou te wè kòman e nan mwa ki sot pase yo, kòman anpil moun t ap mouri avèk yon maladi, yon epidemi, yon pandemi ki nan tout mond lan. E kote epidemi sa, li pa t epanye pèsòn. Li pa t epanye pèsòn. E nou te wè kòman anpil moun t ap mouri, kòman anpil moun t ap pase. Ebyen, ou ka imajine ou menm, si ou la kounye a, si ou egziste, si w ap viv, se gwo gras Bondye fè w. E ou pa travay pou sa. Donk, ou pa t merite sa, nou pa t merite sa. Gras sa Bondye fè nou, nou pa t merite sa. E menm si ou ta aletranje, oubyen ou ta Ayiti, e donk, ou pa an sekirite vre. Menm si ou ta ap viv nan pi gwo peyi ki nan mond lan, e grand pwisans ki se Etazini, Kanada, Lafrans, oubyen kèlkeswa kote ou ye a, ou pa an sekirite. Pa gen moun ki an sekirite. Se sèlman Bondye e k ap pwoteje nou e k ap fè nou gras jiska prezan. E donk, yo menm si ou ta Ayiti, nou konnen, nou kapab di Ayiti, donk, ensekirite a, li vrèman vas. Donk, m kapab di peyi nou pi mal nan sans sa, an ka de ensekirite. Donk, si yon moun ap viv aletranje, ou plizoumwen an sekirite, men ou pa gon sekirite total, absoli, menm si ou ta nan pi gwo peyi nan mond lan. E nan gwo peyi yo, donk, yo toujou sou fè gè, yo toujou sou fè lagè, donk, yo toujou ap goumen pou pwisans mondyal. Sa vle di, a nenpòt kèl moman, ou konprann, e yo gen dwa pwograme yon misil la, pwograme yon bonm la, epi yo di y ap detwi zòn sa, epi sa w tande a, se Bondye ki pou sove moun. Epi sa w tande a, pa gen moun nan zòn sa ankò. Donk, kèlkeswa kote w ye, ou pa epanye, ou pa an sekirite. Se sèlman nan Jezi ki gen sekirite. Se sèlman Bondye k ap pwoteje nou, k ap fè nou gras. Donk, ou ka imajine w yon moun ki mete yon bonm sou li, oubyen li monte yon tren, oubyen li monte yon bis, li monte yon avyon, oubyen li monte yon elikoptè, ki sa li ye a, yon bato, epi, donk, epi li eksploze a tout bonm nan, epi tout moun mouri. Donk, se yon misyon li te genyen pou l fè sa, li pa teni kont avèk li menm non ki pral pèdi lavi l. Paske se yon misyon li genyen, kòb la fèt deja. Donk, li pa teni kont avèk ni timoun, ni granmoun, e timoun ki fèk fèt, moun ansent, donk ki pral pèdi lavi yo nan sans sa. Donk, sa ki esansyèl pou li, se ranpli misyon l. Donk, ou ka konprann, an kèlkeswa kote ou ye, donk, ou kapab wè sa, donk, ou pa epanye. Donk, se Bondye k ap fè nou gras. M ap konseye chak zanmi, chak frè e sè m yo. E sitou ou menm ki poko asepte Jezi Kris, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris. M ap konseye w, zanmi m nan, frè m nan, m ap konseye w. Chache fè lapè avèk Jezi Kris. Mete Jezi Kris nan lavi w. Konsa, e ou va jwenn gras nan men Bondye. E pou jan nou peche devan zye Bondye, pou jan nou pa bon devan zye Bondye, se pa nou pou Bondye ta fè gras. Se pa nou pou Bondye ta fè gras. E m panse nan tout moun ki mouri yo, ki pase deja yo, m panse gen anpil nan yo ki t ap sèvi Bondye pi byen pase nou. Gen anpil nan yo ki te fè anpil byen, ki te posede anpil byen. Men sa pa anpeche yo gentan vwayaje pou letan e letènite. Kidonk, m konseye chak zanmi, ou menm ki poko asepte Jezi, panse ak lavi w. Panse avèk lavi w, frè m ak sè m yo. Panse avèk vi w. Se youn nan pi bon chwa w te ka fè. Asepte Jezi kòm Mèt e Sovè. M konseye w zanmi m. Vin jwenn Jezi. Matye chapitre 4 vèsè 17 li di, Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Matye 3, 2, Convertissez-vous, mes frères et sœurs. Donk, jou yo pa lwen. Jou yo pa lwen. Donk, m santi m te gen yon nesesite pou m pale avèk ou maten an. Pou m konseye w pou w asepte Jezi kòm yon Mèt e Sovè w. Kite plezi lemond. M konnen plezi lemond se li dous, plezi an dous anpil. Mwen menm tou, m te nan plezi an tou. M te wè kòman l te dous. Men, fò m di w, plezi a p ap mennen w pyès kote. W ap fin pran plezi a la, epi l fini. Donk nan plezi a ou ka pèdi vi w nenpòt ki jan. Nan pèdi a, nan pran plezi a, vi w ka gache. Men lè w asepte Jezi kòm Mèt ou Sovè, ou va gen lavi etènèl. E kèlkeswa kote ou ye, m garanti w, pwoteksyon Bondye ap sou ou. Menm si van loray ap gwonde, Bondye ap pwoteje w. E m kontan pou m te fè ti pale sa avèk nou. M konseye nou mè frè e sè, zanmi m yo, ou menm ki poko gen Jezi, asepte Jezi Kris e ou va gen lavi etènèl. Lavi ki pap janm fini. Ki gran jou sa va ye? Ki gran jou sa va ye? Alelouya! Ki gran jou sa va ye? Lè m va rankontre Jezi. Lè sa a, menm si m te posede yon bèl machin, m ap kite l. Menm si m te posede yon bèl kay, m ap kite l. Menm si m te posede yon bèl travay, m ap kite l. Menm si m te posede tout viza nan mond lan, menm si m te posede lemond antye, yo p ap itil mwen anyen. M ap kite l. M pral jwenn Jezi. M pral rankontre Jezi dan lèzè. N ap kite tout bagay sa yo. Tout bagay gen pou pase. Frè m ak sè m yo, tout bagay gen pou pase. Se sèlman pawòl Bondye ki p ap pase. De nos jours, nou wè kè lòm nan vin di anpil. Lòm nan vin di anpil, kè l vin di anpil. Yo pa vle tande la parole de Dieu. Yo pa vle tande verite. E yon sèl bagay m konnen, verite ap toujou rete verite. La parole de Dieu ap toujou rete. Tout bagay gen pou pase. Kè lòm nan tèlman vin di, m t ap gade yon videyo an Ayiti, kote nan lopital ki gen timoun sou kabann lopital, kote lapolis bay gaz, timoun yo pa ka respire, gen timoun k ap mouri avèk gaz. E lapolis yo pa gen yon ti pitye, yon ti kè sansib pou timoun yo. Yo pa panse avèk pitit pa yo tou yo kite lakay, ti bebe yo kite lakay, anpil nan yo gen pitit tou. Yo pa reflechi a sa, men se yon misyon yo genyen. Donk se tan an k ap fini. Donk ou menm ki poko asepte Kris, asepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt, ou va gen lavi etènèl. Alelouya. Donk ou menm k ap tande videyo sa, ou menm k ap gade mwen, asepte Jezi Kris kòm Mèt ou jodi a. Pa di wa gen tan, paske ou pa konn demen. Ou pa konn kisa demen ap pote. Pa di wa gen tan frè m ak sè m yo. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou pa konn kisa demen ap pote. Asepte Jezi kòm Mèt e Sovè. Se youn nan pi bon chwa ou te ka fè. Se pi bon konsèy ke m te ka ba ou. E se pi bon mesaj m te ka pote pou ou nan videyo m yo. Ki asepte Jezi kòm Mèt e Sovè. E konsa ou va gen lavi etènèl. Petèt ou ka santi ou trè jènjan pou sèvi Bondye. Petèt ou ka santi ou trè demwazèl, ou trè bèl, ou santi ou trè bèl, ou trè jènjan, ou trè chèlbè, ou twò chèlbè pou sèvi Bondye, pou bay Bondye lavi ou. E, fè m di ou, èske ou te wè ki valè bèl moun, bèl cheve, cheve long, bèl moun po wouj, ki pase nan maladi a, ki pase nan epidemi sa, ou te wè yo, ou te wè yo, ou te wè yo. Ou menm Bondye fè w gras, Bondye fè w gras ou pa pami yo. Gade. Donk pran desizyon avèk lavi w. Fè yon chwa. Se youn nan pi bon chwa w te ka fè. Sèvi Bondye. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kache nou. Ke Bondye kouvri nou. Rete an pè avèk gras Bondye.